Salut les gars, kòman nou ye? Kòman tout bagay ye? Nou poze? Donk nou pa tande, m fè ti videyo sa pou nou. Kapab montre nou ki seri de ti bagay ki genyen, monchè. Fò n ta goute yo, fò n ta goute yo, paske yo gou. Pandan ke mache kraze, men kounye a la mache ap fè ti souke kò l. Bagay sa m pral moutre nou la, yo pa bezwen, mache pa bezwen nan souke kò pou yo menm, pou yo fè ti eklate de tanzantan. Wè la, mwen nan paj dakèy Hotbit la. Nou prale nan market. Nou pral nan market la. Epi, wè, jeneralman, bagay la toujou la. Ok? Jeneralman, li toujou la nan Global Select la. Kòmsi, lè yo di Global Select, sa vle di, yo pa mete kwen, se tout tip de kwen nèt ki la. Lè w desann, se tout tip de kwen ou wè. Men ou pa wè yon kategori egzak. Ok, ou pa wè yon kategori egzak. E m pral montre nou yon ti bagay. M pral la, m pral nan ETF. ETF. Ou wè la, se chèche. Ou wè la, se chèche. Chèche yonn, gade pakou li, epi pou wè ki jan ke ou te ka foure dan ladan. Konprann? M pral montre nou yonn ke mwen menm, mwen te foure dan ladan. M byen kwè sa. Se pa sa non. Men sa m te foure dan ladan nan. Men, si yo tèlman anpil, ETF yo. Men ni sa. Sa m te foure dan ladan. Ou wè li? Ou wè monte l fè? Li fè yon premye monte la, li rive la, epi li repran yon lòt mato ankò. Donk la, bagay tèt chaje. M te achte la 1 dola 50, men l 2 dola 0 ka 400 konbyen kounye a. M pral montre nou li. Mwen gen 15 ladan, m mete l pou l kapab vann. M retire kòmand la. Wè, men 15 ke m genyen, 15,62. Bon, m pral, lè m fè l konsa, konbyen kòb m gen la? Si m ta vann li la, jan l ye la, m ap fè 32 dola. A konbyen m te kòmanse ladan l? E kesyon sa k pi enpòtan. M te kòmanse a 9 dola. M achte vann, m achte vann, m achte vann. M vin rive a 32 dola. Ok? Donk se yon egzanp m pran, m pa fè videyo a twò long. Donk si nou menm, nou deside pran chans nou, degaje nou pran chans nou ladan, nan ti ETF sa yo. Paske vire tounen y ap monte. E lè y ap monte, yo pa fè ti monte. Se 100%, gen ki konn fè nenpòt 900%, gen ki konn fè 1000%. M poko tonbe, m poko achte egzakteman sa, men lè w al nan lis la, w ap wè. Lè w al nan lis la, w ap wè. Konprann? Mete l pou m vann li a 2 dola 20. Lè w al nan lis la, w ap wè m pral monte. Wi, nan men lis la. Depi w klike sou ETF anlè a la, men lis la. Depi w al nan lis sa a, w ap wè sa pou w achte. Kijan w ap wè kijan pou w achte? Tankou ou gen dwa wè yonn desann la, epi w al gade l tankou bal. Ayayay. Tankou bal 1, 2, 3 L. M pral desann. Men, m ap gade l la, wè. Gade l, li de konbyen? A, li te gentan monte, pete plafon. Donk sa, si m al achte, m p ap fè anpil ladan l, paske gad kote l rive, li fè yon ti desann tou piti. Si l te desann rive la yo, m ta achte l, petèt m ta espere l ta remonte ankò. Donk m pa pran sa. M ale nan yon lòt. Ou wè sa? Sa fè 656%. Gade l byen. Ay sushi 1, 2, 5 S. Li fè 656%. Ann al gade ki kote l te ye. Li fè tout pousantaj sa. Bon, li te anba isit. An m agrandi bagay la, wè. Li te anba isit, anba nèt li te ye. Sa vle di li ta 0,0413. 0,0413. Men kounye a la 35 santim 02. Konprann? E l pran lòt mato la, se bagay ki pral kontinye monte. L ka monte a nenpòt 53 santim. Li te gentan rive a 53 santim. Èske n konprann? Donk se konsa. Si nou gen ti kòb, nou te mèt pa gen anpil. Konprann? Nou te mèt pa gen anpil, ou gen yon, m te kapab di w, yon 10 dola, konprann? Lage l nan yonn. Sa ka rive, nan sa w lage l la, li pa fè mouvman kounye a. Men y ap fè mouvman kanmenm. Wè yo? Tout mache te mèt wouj. L ap difisil, w ap wè de twa grenn ladan yo wouj. Èske w konprann? W ap wè de twa grenn wouj, men l ap difisil pou w wè tout wouj. W ap wè pifò ap vè ladan l. ETF yo, ou wè yonn? 777 pousan. M al gade ki kote l te ye, l fè tout pousantaj sa yo. Men ni papa. Men ni, wè kote l te ye, li fè yon sèl balèn li monte. Li ta 0,0600, ta 6 santim 62. Men kounye a la 66 santim. Men ou imajine w, ou ta pran 1000 ladan a 6 santim 62, m al gade. 6 santim 62. 0, 6, 6, 2. Ou ta pran 1000 ladan. Ou pran 1000 pou 66 dola 20. Ok? Epi, ann klike sou sa pou nou bagay. Wè konbyen kòb li t ap ba ou? Li t ap ba ou 661 dola. Ou achte pou 66 dola, ou fè 661 dola. Bon, antouka. Li rele L.